Sòm 49. Nou tout, koute sa byen, louvri zòrèy nou, nou menm k ap viv toupatou sou latè, gran kou piti, rich kou pòv. Mwen pral ban nou bon konsèy, sa ki nan kè m. Se bagay ki gen bonsans. M ap louvri zòrèy mwen pou m tande parabòl la. Mwen pral esplike l ban nou antan m ap jwe mizik. Poukisa pou m ta pè lè jou malè a rive, lè moun ki pa vle wè m yo sènen m toupatou ak move lide nan tèt yo? Moun ki mete konfyans yo nan byen latè, moun k ap fè grandizè pou richès yo genyen, pa gen yonn ladan yo ki ka bay 5 kòb pou delivre frè yo. Ni ki ka peye Bondye pou l delivre yo. Yo ta mèt pare pou yo bay anpil lajan pou yo sove lavi pa yo, sa p ap janm rive fèt. Atò, se pou yo ta viv toutan san yo pa janm al anba tè. Men, nou wè moun ki gen bon konprann yo mouri, yo disparèt menm jan ak moun sòt ansanm ak moun egare yo. Yo kite tout richès yo pou lòt moun. Se nan simityè yo pral bout. Se nan tonm yo pral rete. Menm si yo gen gwo bitasyon ki pote non yo, yon moun te mèt grannèg kou l grannèg li gen pou l mouri. Li tankou zannimo y ap mennen labatwa. Se konsa y ap fini moun ki mete konfyans yo nan pwòp tèt yo, se sa ki gen pou rive moun k pa koute pawòl yo tou. Tankou yo mete mouton nan pak, se konsa y ap mete yo kote mò yo ye a. Yo pral tou dwat nan simityè. Se lanmò ki pral pran swen yo. Bèl kou yo bèl, y ap tounen pousyè. Se kote mò yo ye a, y ap rete. Men, Bondye ap delivre mwen, l ap wete m anba pouvwa lanmò. Ou pa bezwen pè lè ou wè yon moun ap vin pi rich, lè ou wè l ap mete richès pil sou pil lakay li. Lè l mouri, li p ap pote anyen ale avèk li. L ap kite tout richès li yo dèyè. Li te mèt an kontan jan l t ap viv la, yo te mèt an ap fè lwanj li pou jan afè l ap mache byen. Yon lè, li gen pou l mouri, tankou zansèt li yo ki p ap janm wè limyè ankò. Yon moun te mèt grannèg kou l grannèg, si li pa gen konprann, li tankou zannimo y ap mennen labatwa. Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Jodi dimanch lan, mwen pote bèl grenn vèsè sa a pou nou. E nou kapab tou, dèfwa, gen plizyè moun ke nou wè ki vin pi rich ke dèfwa nou konn ap bay tèt nou pwoblèm. Maten an ke mwen vin di w ke si w te konn bay tèt ou pwoblèm lè ou wè yon moun ap vin pi rich, ap mete richès pil sou pil dèyè dè lakay li, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Paske, kèlkeswa, pa gen anyen ke w genyen, ke lè w mouri ke w pral avè l. W ap kite tout byen sa yo pou lòt moun k ap rete dèyè. Paske nou konn swiv dèfwa, Yon moun konn fin gen yon bagay ke li fin redi, epi li gen yon bagay, epi yon lòt menm pote gwo lide, pote lanbisyon, lè w gade lòt la tiye l pou sa l genyen an. Zanmi m, jounen jodi an, konsèy ke n ap ba ou, menm jan lòt la te fè sakrifis lan, li te genyen sa l genyen an, ou menm fè sakrifis la tou. Lè nou di w fè sakrifis, se pa paske nou di w pou al antre kote w pa dwe antre. Se pa paske nou di w pou al fouye men w kote ou pa dwe fouye men w. Men nou di w travay. Travay! Epi pou w vin devni yon nonm menm jan avèk moun pa w la ki te genyen sa l genyen an. Paske dèfwa yon moun konn fin gen yon bagay, Epi ou menm, dèske ou wè ke ou pa genyen l, ou pote lanbisyon pou sa moun nan genyen an, epi ou tiye l pou li. Oubyen ka ou rayi l pou li jiskaske ou mouri, moun sa a pa janm sòti nan kè w. Dèfwa yon moun ka fin posede yon bagay, si ou ta vin gen yon difikilte ansanm avè li, epi ou ta di moun nan yon betiz ke ou pa dwe di l, epi moun nan ta fè w repons, ou mete nan tèt ou, se poutèt moun nan pa nan menm nivo ansanm avè w ki lakoz li kapab di w nenpòt bagay. Lè w gade, ou gintan wè l merite lanmò. Men aprè, lè w fin fè sa ou detwi l pou sa l genyen an, èske sa l genyen an ou ka pase men, èske w ka pran l? Ou pa ka pran l, tout sa l genyen ap rete pou fanmi li. Alò mwen konnen ke videyo sa a, se pa tout moun k ap renmen mesaj lan. Se pa yon moun k ap renmen tande l. Se pa tout moun k ap renmen tande mesaj sa a. Men mesaj sa a li vrèman enpòtan. Se pa mwen menm ki di l, men se la parole de Dieu. Se li menm ki di l. Paske, li fè w konprann, moun nan mèt te gen machin, li te gen kay, li te gen tout byen latè eksetera. Men lè l mouri, li pa prale avè l. Tout byen sa yo ap rete pou fanmi li dèyè k ap reviv ankò. Men n ap di w nan lè sa, ou menm ki te gen yon moun ke w te rayi pou yon bagay ke l te genyen, m panse lè mesaj sa rive sou ou, ou kapab etire moun nan nan kè w. Lè w ap mete mesaj lan, w ap mete som sa an aplikasyon, epi w ap etire moun nan nan kè w, epi w ap pral panse, w ap di anbyen, moun nan vin arive genyen sa l genyen an, se travay li travay, se wòch li fè sòti, se wòch li fè tounen san, epi ki pèmèt li genyen l. Mwen menm, kite m fè tout sakrifis pou m fè wòch tounen san tou pou m genyen l. Anbyen, konsèy sa a li enpòtan pou nou tout. Paske lè nou gen lanbisyon pou yon moun ki gen yon bagay, epi nou menm nou di anbyen fò m genyen l tou, se yon bon lanbisyon ke l ye. Depi w di fò w genyen l tou, sèke ou pral redi, ou pral fè wòch tounen san pou genyen l. Men, depi se pa sa w fè, depi se tiye w tiye frè w la, sè w la pou sa l genyen an, anbyen, ou deja kondane. Menm si Jezikri ta retounen, ou deja resevwa kondanasyon. Paske, si w se yon moun ki te fè lapè avèk Kris deja, men ou gen pou w konfese peche sa. Men si w pa ko resevwa Jezikri kòm Sovè e Mèt ou, mwen kwè ke si w pa prese resevwa Jezikri kòm Sovè e Mèt ou, anbyen ou deja kondane. Anbyen, m ap di w mèsi. Lè videyo sa rive sou ou, nou pa konnen ke si w renmen travay k ap fèt la. Si w pa renmen, nou pa ka di w ke pou w abòne ak chanèl la. Men si w renmen, n ap di w abòne ak chanèl la. Ban nou yon kouraj. Ban nou plis ankourajman. Ban nou plis enteresant pou n kapab travay. Men, si tout fwa ke n ap travay rèd mare, men ou pa ban nou yon fòs. Men konsa, nou kapab rive yon moman, si Letènèl pa kanpe avè nou, si Letènèl pa ankonpanye nou, nou ka rive yon moman ke nou bay vag. Alò, mesaj sa, li enpòtan pou tout moun. Li enpòtan ni pou mwen, ni pou ou. Li enpòtan ni pou yon zanmi w, ni pou yon frè w, ni pou yon sè w, ni pou yon manman w, eksetera. Li enpòtan. Tande mesaj la. Aplike mesaj lan. Pa pran mesaj lan epi pou imilye l. Pa panse negatif de mesaj lan. Mwen menm ki pote mesaj sa a, se pa yon bagay ke m konnen de ou, men mwen jis ap pale sa m wè nan Bib la. Mèsi bokou avèk ou menm ki pral pataje video sa avèk ou menm ki pral kite yon like epi ou pral kite yon kòmantè pou di sa w panse avèk travay la. Mèsi bokou. M ap di w mèsi avèk ou menm ki te deja abòne ak chanèl la. E m ap di w mèsi avèk ou menm ki toujou kite kòmantè pa w la pou di nou kisa w panse. E n ap di w mèsi avèk ou menm ki toujou sipòte nou. Ou menm ki poko sipòte nou ak travay la, pwofite fè sa si w renmen n. Men si w pa renmen n, ou pa bezwen abòne ak chanèl la e w pa bezwen kòmante ni like video a. Olye pou w al klike sou ti pous tèt anba a pou w al dekri video nou an, ou pa bezwen fè l. Tou senp lè video a rive sou ou epi annik imilye l. Paske lè w imilye yon mesaj konsa, se pa mwen menm ou imilye. Ou tou senp imilye pawòl Bondye a. Lè w imilye pawòl Bondye a, e se Bondye ou imilye. Alò, m ap di w mèsi avèk ou menm ki toujou sipòte nou. Konsa, gras Bondye va anvayi w. Se te zanmi w, frè ou Ti David Production.